bonswa, kijan nou ye, kijan nou ye, m espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Bleu Sòb Tou Blan. Enben, jodi a nou pote yon ti kout zen pou ou, yon ti kout pale anpil k ap fèt nan Etyen Mayla la. Nou konnen aprè Chichi li menm t ap kriye pou Wendy ki kite ansanm avèk li. Enben, gen yon videyo li te fè pandan li ta pral voye l bay Wendy, videyo an pa yon erè li te tonbe sou Facebook epi videyo an rive nan bouch tout moun, tout moun ap gade l, tout moun ap kòmante l. Enben, aprè videyo an te fin soti, Rutshelle li menm li te reyaji, kote l t ap di yon ekip bagay, li t ap di yon bagay. Premyèman, ann gad videyo Chichi a, kijan l t ap kriye pou Wendy. Toujou anpil, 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 Wendy. Anpil. Nan tout sans, tout sans. Enben se konsa Chichi li menm li t ap kriye, li t ap plenyen lapèn ni apre separasyon li menm avèk Wendy. Videyo a pran lari, enben Rutshelle te reyaji konsa pou l te di, si se te Ruth mennaj li te kite l la, humm, t ap gen plake wi nan tout radyo tele. Videyo sa menm menm, humm, antouka Ruth chanje game nan. Se konsa Rutshelle t ap pale, li t ap di sa li panse de afè videyo a ki pran lari a. Enben Chichi t al pi lwen pou l te di sa konsa. Nou ka wè m se moun ki pa janm ap fè makak pou chache atansyon ni etale vi prive m so videyo m ap voye ale pa t ap janm gaye sou rezo sosyo si se pa t erè. Alò, m pa konn si n te met nan tèt nou ke m pa konn kriye tou ni filme bò bonda m. Antouka, ede m report videyo an guys. Epi l t al pi ba pou l te di sa konsa, Yon moun ki renmen w e ki prè pou montre w sa, tout sa l ap fè fòk li enplike w, ki chanje pou ou, k ap gate w, fè w viv, aprann ou yon pakèt bagay, fè plan avni avè w, epi pou l pa ta manke m, waw! Domaj m pa t filme pati kote larim ap soti nan nen m nan pou nou ban renmen likes. Se konsa Chichi li menm li t al pi lwen pou l t ap eksprime l apre videyo an li menm li te pran lari. Yon videyo nou konnen ke tout moun ap gade, tout moun ta anvi, tout moun ta anvi wè. So moun ki poko gad videyo sa, m swete lè w fin gade l, si w gen sou telefòn ou pa pataje l bay zanmi w. Sitou sa kote li filme dèyè l la. Nou panse l pa yon bon imaj pou atis la. Yon erè sa ka rive ak tout moun. So se la nou ki fini avèk videyo a. Si w te renmen l pa bliye pataje l, like li, abòne ak chanèl la. Mèsi anpil.